Kòman nou ye guys, se VKC Fashion, modèl jenès lan. Jodi a la, nou pote yon lòt videyo pou ou, kote ke nou pral pale w de 5 shoes, depi w gen yo lakay ou, ou ka bay dè milye outfit ansanm avèk yo. E avèk 5 shoes sa yo, ou ka pase de 2 zan, 3 zan, 4 an, ou pa bezwen ap achte pakèt tenis paske ou ka bay yon pakèt outfit ansanm avèk yo. Nou pral wè ansanm avèk VKC Fashion ki 5 shoes ke yo ye. Ok, nimewo 1 shoes ke yon gason sipoze gen lakay li, se yon tenis blan. Lè m di w tenis blan, nou ka wè l la nan videyo an. Tenis sa a, li enpòtan pou yon gason gen lakay li. Ann mete ke w ap bay de casual outfit. Se summertime, ou pral mete ti chino pants ou, ti chemiz a flè sou ou, ann mete chemiz ki sou mwen an la tou, jan ke mwen bay look sa a nan videyo a la. Se casual outfit ke yo ye, tenis blan match avè yo anpil e l ap fè l byen anpil. Sa vle di, premye tenis yon gason, premye shoes, sorry, yon gason sipoze gen lakay li, se yon tenis blan konsa, casual tenis sa yo. Ok, dezyèm shoes ke yon gason sipoze gen lakay li, se yon running shoes. Running shoes la nou tout konnen l, men se sa, se stil sa. So, lè ke ou pral fè spò, ou pral relax, oubyen ou pral fè, ou pral nan makèt, ou pral nan mache, ou ka mete ti outfit ou nòmal, ti bout short ou sou ou, oubyen ou pral sou yon plaj tou, oubyen, ou konnen. So, running sneakers sa yo, yo enpòtan anpil pou yon gason genyen yo lakay ou. Sa fè dezyèm shoes ke yon gason sipoze posede lakay ou. Twazyèm shoes yon gason sipoze gen lakay li, se yon Oxford shoes. Oxford shoes lan, se soulye a lasèt yo. Nou konnen si w ap abiye fòmèl, ou vle parèt nòmal, kòm yon gentleman serye, menm jan avèk VKC Fashion, so ou sipoze gen yon Oxford shoes lakay ou pou nenpòt okazyon ki prezante ke ou dwe gen Oxford shoes nan pye w. Sa vle di, ou konnen 3 shoes sa yo, yo primòdyal, yon gason sipoze gen yo lakay li. Katriyèm shoes ke yon gason sipoze gen lakay li, se yon casual brown shoes. Casual brown shoes yo, se stil sa, ok? Ou bezwen l paske li gen anpil tandans ke w ka fè avè l, menm jan m te di tenis ou ka fè casual avè l, ou ka fè casual avèk casual shoes sa yo. Ok? Epi senkyèm manman penba shoes ke w sipoze gen lakay ou, se yon bòt mawon. Oh, anpil gason ki konn abiye konnen sa, ou pa ka neglije l, yon bòt mawon, fòk ou gen yon bòt mawon lakay ou. Avèk bòt mawon an, ou ka bay anpil outfit avè l. Ann gade la kijan ke mwen marye bòt mawon an, nou wè. So, ou bezwen yon bòt mawon lakay ou. Ou bezwen yon tenis blan, ou bezwen yon running shoes, ou bezwen yon Oxford shoes, ou bezwen yon casual shoes, epi ou bezwen yon bòt mawon lakay ou. Paske nou konnen yon chemiz diferan de yon soulye, yon chemiz diferan de yon tenis. Paske ou ka pral an vakans, ou bezwen 3, 4, si w pral fè 5 jou, ou bezwen nenpòt 5 chemiz oubyen 5 mayo. Men, ou ka pral an vakans, ou pral fè 5 jou, ou just bezwen yon tenis, yon soulye, oubyen yon tenis, yon casual shoes. Enben, se poutèt sa pou m di w ke ou pa bezwen gon pakèt tenis ou pakèt soulye pou abiye. Paske avèk 5 kalite shoes sa yo, ou ka bay pakèt outfit ansanm avèk yo. So, m swete ke ou renmen videyo a, ou konnen depi w renmen videyo a, se like, comment, share. Please, sipòte travay lan. Se VKC Fashion, modèl jenès lan. Thank you.